Hello, hello, moun Nòdwès, kòman nou ye? Isi Steady Boy, jodi a m pase di nou plezi an se lakay Manmizàn l ap ye. Le 2 janvye k ap vini la, 12èm edisyon Manmizàn. Nan jou sa a, n ap genyen Kazi Mizik, n ap genyen Z Bèl Djaz. Epi sa w tande a, n ap genyen yon gwo konkou e pou timoun yo. E sa k fè nou lage li byen bonè la pou tout paran yo pase enskri timoun yo, paske nan konkou sa ap gen anpil prim. Ap genyen yon iPad, ap genyen yon kas Bluetooth, ap genyen tou yon mont telefòn, ap genyen anvlòp, ap gen anpil lòt bagay. Pri an se sèlman 750 goud pou bal lan, se 2 djaz k ap la. Kazi Mizik, nou konnen Maestro Tipa, sa fè lontan l ap fè koze nan Soval, nou konnen ap gen Z Bèl Djaz k ap prezan. Epi sa w tande an, konkou an ap kòmanse nan 2 zè. E avèk 250 goud sèlman w ap vin gade talan timoun Nòdwès genyen. Tout moun Jan Rabèl, tout moun BDN, moun Mol Sen Nikola, moun Pòdepè, moun Chansòlm. N ap tann nou tout nan Soval 2 janvye 2025. Vin nou di byenvni avèk 2025 lan. Pase 2025 lan la, anpil moun soufri, anpil moun pase anpil mizè nan 2024 lan, men 2025 lan m panse nou tout pral satisfè de ane sa paske gen anpil, gen anpil, gen anpil siksè ki rezève pou tout moun k ap prezan nan pwogram sa. Antouka, vin nou di byenvni 2025 lan nan Soval avèk Kazi Mizik, Z Bèl Djaz, epi bèl konkou sa k ap òganize pou timoun yo. Pase enskri timoun ou nan men Jaki e nan baz anba Kenèt lan Soval, epi lakay Mandevè nan men Nono. Enskri tout timoun yo.